pitit. Ou pa wè bagay ki gen sou Facebook? Gen moun ki pa wè bagay sa a? Hey, m pa janm sezi Naïka parèt konsa non. Pou mande prezidan mete yon gwo rad wouj sou li konsa avèk yon sentiwon ble. Bouton isi, bouton isi, tankou moun ki pral vole. Li panse e 18 me, ou pa konn wè lè moun yo ap make pa konsa, pito yo te ba l epe. Li ta tou make pa. Mezanmi, m sezi, m vrèman wont wi. On sèl bagay k ap pale nan Facebook, madan prezidan ki rad ki sou li la, gen yon vye gwo sentiwon ble sou li. M tande se yon designer ki fè l. Bon, pito yo te ban m abiye l. Pito yo te ban m, m t ap òdè yon rad pou li, m t ap mete l sou mwen. Ou konn sa k pi mal la, yo pare la, yo konpare rad la avè bagay princess, avèk. Pa okipe yo, je Ayisyen k chèch. Ah, m sezi, m pa janm sezi nan eta parèy konsa non. Lè w premye dam gon fason pou ye. Exactly, gon fason pou ye. Ou pa oblije mete makiyaj tout tan, but. Men fò w abiye. Fò w abiye. Pitit, m sezi. Hello. Cheri, kòman w ye la? Sa k ap fèt, baby? M byen, ou menm? Ah, e jodi a nou t ap sòti an? Eh, nou pral pran plezi nou cheri. Kote yon pakèt moun ap la cheri, bèl bagay nèt cheri. Ou konprann? Kote sa fò fre pou al la. Mwen bliye sa wi. Ban m yon non, non, ban m 5 minit cheri. Enben ok cheri, kote ou ye la? Pase devan lakay a m ye, m ap tann ou la. Yeah cheri. Enben ok cheri, m ap tann ou. Ok, ok baby. Oh mezanmi gade m pa ki moun pou m ta rele oh jezi papa men ti gason pral sòti avèm poutan m pa gen okenn rad la non ki moun pou m ta rele la ki moun ki moun ki moun ki moun oh ban m rele manman baz ban m tcheke manman baz pou mwen paske li toujou genyen pou mwen. Mezanmi bon. Kot ti fi sa ye la li menm nan telefòn li ap sone m paka jwenn li an. Oh alo manman baz. Hey pitit m de pye m nan yon sèl soulye la ou menm sèlman ki pou ede m. Ou menm sèlman ki pou ede m paske m gen yon ti gason ki pral sòti avè m la m pa gen okenn bagay pou m met sou mwen. Sa w ap di konsa la machè? E pa w kliyan, e pa kliyan. Ah e ou menm sèlman ki pou vin ede m la. Ou sonje ti rad lotrejou a? Sa w te met sou ou a, li menm pou prete m. Paske m te renmen l, m renmen l. Ou konnen fanm, ou konnen dèyè m a pa tèlman gwo non, bon fò m kale l. Yes! Ah! Pitit, pitit! M ap tann ou, m ap tann ou cheri, m ap tann ou, m ap tann ou. Non, m ap pote rad mwen pou ou, ok? M ap vini talè, ou mèt tann mwen. Oh, jan tifi sa frekan, menm madan prezidan l ap pale mal, Eden ap rele m mande prete rad, oh, m pral rele baz pou m di baz bagay sa. Mesye, yè m kwaze yon zokiki mesye! Sa k pase menm? Sa k pase? Kouzen, bon bagay se. Ah, pafwa konn kwaze zokiki wè zokiki yo konn ye la. Ah, monchè, se sa, sa, se. M kwaze yon zokiki patnè, sa fin avè m nèt, m pa gen anyen rete non. Mwen bliye. Mwen fidèl, m fidèl tankou Castro mwen. Moun k ap rele m la mesye. Speaker! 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 Non monchè, ay biznis pa m mesye, enben nou fou mesye. N ap pran zokiki non. Enben ok frè m, ok frè m. Alo? Oh baz ki bò ye la. Sak gen la manman tann dat m pa tande sa kap fèt Sa w di m la Jan ti fanm sa frekan Kisa Mesye mesye tande manzè fanm ki frekan kal prete rad nan men ti zanmi m nan. Oh oh baz avili. Fanm kap pale fanm kap pale madan prezidan mal la. Ki bò lap ye ki bò lap ye Enben nap sou la kounya nap sou kounya mesye sa nap fè. Dil baz avili. Nap lage nap lage nap lage nap lage. Enben ann ale mesye nap lage. Baz avili baz avili. Mezanmi pou tann dat sa manman baz poko vini. Tann dat sa map tann ou la. Men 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 bagay la pou pati men men. Oh pitit ti bagay lotrejou an wi. Ya li menm ba ou. Oh ok mèsi anpil mèsi anpil cheri a. M pa menm zipe valiz la non. Ah pa nan zipe wa di pa zipe. M pa kite moun wè non. Non. Ok ok mèsi cheri a m ap wè lè w ya. Ok. M pral abiye m byen tchik la papa. Wouch jezi. Ah mwen vòlè a mesye.